Pandan lapli sa ap tonbe a, timoun, gon yon bagay ki moute nan tèt mwen, m vle pataje l avèk nou. Ou wè nan vi sa, fòk ou toujou gen yon rèv, fòk ou toujou gen yon objektif. M sonje gon lè, m ap soti nan menm andwa sa kote n ap gade la. Jodi a lapli ap tonbe ladan l. Lè sa Banm Ma Baw fini, nou te chwazi fè yon piknik. Lè sa te gen Strong ki te gen machin nan staff nou. Ok. Strong pran Fedna, li mete Fedna nan machin nan. Li pran Rosie. Epi kiyès li te ba woulib ankò? M pa sonje kiyès. Epi sa w tande a mwen menm, m ap soti nan wout sa n ap gade la a pye avèk de twa lòt atis anba lapli. Te gen Trankil tou, te genyen sè m nan, Sisi. M kwè Islande te avè nou tou anba lapli a. M pa sonje lòt gwoup moun ki te avè nou. N ap fè wout sa la n ap gade la, m ap sot sa anba lapli a. Epi m di tèt mwen, se dènye fwa pou m ap soti bò isi a anba lapli. A pye. Pwochèn fwa m ap fè wout sa, m sipoze fè l nan machin. Efektivman, travay, anpil travay fèt jiskaske m te vin achte premye machin mwen. E jounen jodi a, m ap woule yon dezyèm. E m ap fè wout sa anba lapli jodi a, men kounye a la, m ka pare l yon kote. So, pa okipe epav sou entènèt k ap vin radote, k ap di w p ap janm anyen. So, kwè nan rèv ou, paske siksè w se pou ou l ap bon. Ou fè yon efò, yon moun kritike l, pa okipe l. Se ou menm ki konn kantite efò, kantite sakrifis ou met deyò pou w reyalize sa w reyalize a. So, y ap tann echèk ou. Kontinye travay, paske yo wè jodi, yo pa konn demen. Ok, si w bliye non m, rele menm ka. Ay!